Yo. Zanmi. Fè m antre pran w la. Zanmi, sa k pase? Anndan kay mwen an. Sa k pase menm? M ap mete l deyò pou ou, men e pa anndan kay mwen an. Zanmi, chèche wout ou tande frè pa m. Non, Gloria gen eksplikasyon pou l bay. Kote Gloria? Gloria! Gade yon koze. Fè pòt sou vòlè a non. Gade yon tenten mesye. Gade kot Gloria hein? Kounye a gad ti malandren Gloria fè vin frape pòt lakay mwen. Gloria! Oh, poukisa w fè tout bri sa? Oh, oh. Pe Suzette! Pe! Gade yon koze. Kot direktris yo a madanm mwen non? Wi papa m ap vini. Se Salmanaza mesye. Tan mwen, kote w jwenn a ti bonbe sa k sot vin frape pòt la mande pou ou a? Ti malandren mwen k parèt la men ponm nen l, on bout pantalon. On pantalon pye long, on pye kout. Tann mwen. M pa vizite moun lakay mwen non. E kòman l fè vin frape la? M pa konnen siman mesye a dwe swiv mwen lè m ap mache l vin la, m pa konnen si mesye a t ap vin la non. Mesye a pa di w t ap vin lakay? Non. Zanmi w li ye. Men kounye a si w pa t ba l adrès kay ou, kòman l t ap fè vin la? E swiv li swiv mwen pandan m ap pase moun nan, li ka toujou wè kote m rete. E sa k fè l ap pede pale anpil nan tèt mwen tout jounen an? Ou vle m di w pa ou menm? Ou wè si w ap ranje kò w la, pou w pa fini ane a, swa pou w vin an gwòs la. Ou konn sa m ap fè w? Èske w konn sa m ap fè w? Antoulèka, m pran lanmou w, m prete w li, m pa fè w kado l, tande! Epi demaskonnen fanm nan! Tèt chaje. Y ap pale avè w, vire do w ale. E pa ou k fè sa? E pa ou k fè l? Kounye a w kòmanse wè sa m ap di w yo. Sa m kòmanse wè a? E pa ou pa wè tip de moun k ap vin mande pou li la yo? E pa ou k toujou ap sipòte l? Antoulèka, e monte wè la, ou pral pale anpil yo tout bagay. Oh wi, se toujou konsa. Se toujou konsa wi. Antoulèka mwen m ap tann nou. M ap tann nou. E tann m ap tann nou la. M ap fout nou tou de deyò isi an. Woo! 2G Beats. Sa se mwen te nan veye koze w la, anfòm. Dakò. Salut. Bonsoir. Se pou la premyè fwa m wè w la wi. Eh, m la toutan. Toutan? An, dlo sa e te pou ou? Ah wi. Gen lè w t ap bwè dlo? Non, m pa t ap bwè. Pa fè m wont tanpri. Silvouplè. Sa va. M jis, kòm m te wè bagay yo la, m jis pa t konn met yo kòm. Men siman w swaf paske w ap manje, w a yon dlo pa vre? Mèsi. Mèsi. Bon. Non pa m se Marco. Gloria. Gloria, ke bèl non. Mèsi anpil. Byen. E nan kisa w ap etidye? Syans ekonomik. Oh. Sa fè m plezi anpil. Nan nivo 2, nan batiman 2 ou ye? Ah. E mwen menm, m prèske kite lekòl la paske m rive nan yon sezon kote m ap ekri memwa. Donk m gen pou m remèt tèz la nan jou k ap vini yo la. Donk, men m vrèman kontan rekonèt ou. Ok. M vrèman kontan sa. Men nan ki zòn ou abite menm? Mwen abite Lo Campino. Ah. Men lwen. Pa twò lwen. Pa twò lwen. M gen yon ti zanmi la, yo rele l Love Ay, m bliye lòt sinon men m vrèman apresye anpil. Men li menm, li nan Puerto Medio. Se byen. Se. Ou konnen, m ta renmen jwenn plis konvèsasyon avè w, m ta renmen pale avè w plis. Vrèman? Wè. Kòm mwen menm tou m vini la souvan, bon, m pa konn se sa p ap deranje w pou lè ke ou gen orè pou vini la, mwen menm tou m t ap planifye kalandriye pa m pou m te ka vini la, konsa nou ta pale plis. Non, lè w vini la, n ap kwaze paske nou la trè souvan. Men m te ka fè yon bagay ki pi senp wi. Kisa? Si m te ka gen nimewo telefòn ou, petèt ou te ka di m, a, Marco, m gen orè pou m vini la a 10 è, epi m ap di w, an, ok, pa gen pwoblèm, m ap vini a 10 è. Poukisa si m gen orè m oblije di w li? Paske petèt nou ka zanmi. Ah! Konsa menm? Bon, ou konnen. Bon, rapid. Fanm. Sa ban pwoblèm, l ap brize kè mwen. Mwen pa pase on segonn si se pa li mwen wè. Fanm sa ban pwoblèm, l ap chire kè mwen. Mwen pa pase on segonn si se pa li mwen wè. Wo, l ap brize kè mwen. Bon, konnen lè a gentan fin pase, ou konnen m pral travay, m pa vle pa sòti avè w la epi mennen w la, ou konprann. Se toujou konsa wi. Sa vin koz ke m pa ka mennen w sòti nan restoran, m oblije vin nan pak la la ankò paske m lè pa prèske rive. Men w te konnen w t ap mennen m sòti. Dat m chita m ap tann ou, ou pa janm rele m veye apèl ou, m pa janm jwenn apèl ou. Ou pa t jwenn apèl mwen? Non. Pandansetan m ba w nenpòt sa 15 apèl make, ou pa pran yo. Sa se aprè lè m rive m echanje m epi telefòn mwen sou silans, mwen pa t janm wè si w t ap rele m. Ya, sa vle di ou pa t gad telefòn nan ditou? M pa t sou telefòn. Se toujou konsa, se zanmi w ki pi enpòtan pou ou, travay ou ki pi enpòtan pou ou. Men mwen menm zanmi w pa enpòtan pou ou, kibò w te ye la? E pa avèk zanmi w te ye, ou t avèk Bianca, ou t a lòt zanmi w? M te kot Jenny an byen se vre, m t ap bay blag avè medam yo, m ap tann ou, m ap veye w paske ou konnen m pa gen nèt lari epi m pa t gen minit sou telefòn mwen, m ap veye w m pa janm jwenn ou rele m pou te pase pran m lòt bò a. M pase lakay la, sa k genyen? Antouka Sann, m pa t vin nan diskisyon avè w la. Nou te gentan fin fè diskisyon depi lòt bò a. M panse tout bagay te gentan fin rekonsilye. Kounye a la, se pa moman diskisyon an la. Moman sa se moman womans li ye, m vle sòti avè w. Fò ke gen womans ladan l. Konprann? Pa gen diskisyon. Pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w. Lè w di w ap mennen m sòti, ou sipoze kenbe pawòl ou. Mwen menm tou m p ap pran sa nan men w tou. M p ap pran sa nan men w. Ou konprann? M p ap pran sa nan men w. Men m pa fè anyen. Ou pa fè anyen, bon ban mwen reta, m pa gen M pa ba w reta, se ou menm ki ban m reta. Dans la vie, il faut être rapide pour trouver ce qu'on veut. C'est pour ça que. Mwen, m pa vle anyen mwen menm. Gloria, m ka mande w yon favè? Kisa? M pral montre w. Ou ka mete nimewo la pou mwen, silvouplè? M pa kapab. Poukisa? Kisa m gen pou m di avè w de plis? Non, paske nou nan menm lekòl, petèt nou ka gen yon konvèsasyon lè de, pa vre? Bon, m panse n ap toujou kwaze la, epi. Wi, m dakò, men gen yon lè ke ou ka panse ke n t ap kwaze, epi se lè sa a m okipe. Men petèt, si ke w ap vini la, jwenn yon konpayòl, m kwè se yon bon ide. Bon. Donk. M panse ke, byen antandi, sa w di a gon pa de verite, si m gon yon rechèch, paske w pi wo pase m deja. Dakò. Mèsi pou konpreyansyon. Ou ka ede m nan yon sans, men, atansyon, paske toujou konsa, nou toujou di, nou bezwen nimewo pou nou sesi, pou nou sela, apre sa, e pa sa k rete vre, m ta swete w pa fè m wont. Bon, m swete m p ap fè w wont. Ebyen, oke. Dakò? Ou ka mete l la pou mwen? Dakò, mèsi. Epi m avèk ou. Mwen ekri m pa konn la. Wi, dakò, mèsi. Dakò. Men. Dakò. Gloria. A wi. Poukisa manman w te rele w Gloria? Bon. M pa konnen. M vrèman renmen sa wi. Bon, e m prale paske m gon kou m pral swiv aktyèlman la. Donk, m ap rele w. Ebyen, dakò. M ka rele w nenpòt lè? M p ap deranje w? Gen kondisyon pou nimewo? Ki kondisyon? M ap gentan ba ou l yon pwochèn fwa. Donk, si m ka rele w nenpòt lè? M pa ka. Rele m dè lè 10 è. M ap rele w nan moman lekòl. Ebyen, ok. Dakò? Dakò. Mèsi. Orevwa. Se t on plezi. Dakò. Gloria. Ya. Bon, pandansetan l pa mal non. M byen apresye l. E papa m menm. Oh oh! Bon, men lè a fini nan men m. An m ale tande avèk mesye sa. Papa m sa, depi w pa rantre bonè, se yon pale anpil. M pa ka tande pawòl anpil nan zòrèy mwen tout tan mwen menm. Chak tan yon sèl chanson. Mezanmi Jezi. Seyè. Se pa depi lòt jou m ap rele Marco m pa ka jwenn li. Marco pa janm rele m. Sa m pral fè la? M eseye rele l mwen. Bianca. M rele l premye fwa l pa pran apèl la. Personne qui venge vraiment et l'utilisation des choses qu'elle ne peut utiliser contre toi, car toi tu ne peux utiliser le vent, la tempête, la lune et les étoiles, mais Dieu peut les utiliser. Ouff. Men kote w pran gason menm? Pwoblèm pap fini non. M ap rele l yon dènye fwa ankò depi l pa rele m ankò m pral lakay li. Bon, fò m ta pran l pou m tande sa l ap di. Fò m ta pran apèl la, wi. Alléluia. Voici. Non. Voici ce que Absalom commence à faire une fois qu'on lui pardonne. Voici ce qu'il. Mezanmi m tout dat m rele telefòn nan ap pede sone li pa janm pick up. Apèl la Jezi genlè Marco genlè kite m vre. Istwa. La personne dans votre Fanm sa sonje m toujou. Tous les jours n'est pas la personne la plus bête, c'est la personne la plus intelligente. Pourquoi? Elle fait une place à Dieu pour que Dieu puisse la venger. Parce que même toi, si tu veux te venger contre lui, tu ne peux pas bien te venger parce que tu ne maîtrises pas les temps et les circonstances. Déshonore. Et lorsqu'elle invite, fait. Et souvent nous le faisons. Et là même, j'ai ouvert une parenthèse pour ce qui est de l'église et je vais encore ouvrir cette parenthèse. Voici ce qui se passe. Il se tient à la porte du roi. Lorsque quelqu'un va aller auprès du roi, il le bloque. Tu vas où? Oh non, je vais voir le roi. Il dit, allez pas, personne va s'occuper de toi. Ils sont très occupés. Quel est ton problème? Plis kon kapèt. Tel, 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 tel. Dja, m pral lakay li paske m pa kapab, m pa ka sipòte bagay sa. Jezi, jan m renmen Marco sa, ou kwè l ta fè m yon bagay konsa, ou kwè l ta kite m vre? Bagay la twòp pou mwen. Mwen dakò pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm konsa non. M pa renmen sa, m pa renmen ti chan konsa. Men se ou menm k ap fè l wi. Kiyès k ap fè l? Si w te kenbe pawòl ou, sa pa t ap janm fèt. Lè w di w ap mennen m soti, ou sot travay, se pou nan zanmi, jiskaske pou m ka jwenn ou, ou pa gen tan pou mwen, se ou k ap fè diskisyon, se pa mwen menm. Men nou gen yon gwo ti tan la, e diskisyon sèlman n ap fè toujou. Ebyen se ou k ap chache wi, si w chache se nan mwen pou m fè. Ann kite diskisyon sa. Dakò, bon. Gade kòman nou te renmen la, so m ap byen pase. Sa w panse? Pa gen sere pou mwen mache. Mesye, ou konnen lè a prèske rive tou pandan se tan. Lè m al travay la. Sa toujou konsa, m konnen. Ou wè ki lè m gentan la? Li fè 5 è, ou konnen m ap antre travay a 6 è. M te gentan prepare m bagay sa yo. Antouka, pwochèn fwa m p ap konsa. Sa w ap pran la? Se pou m gen tan pou mwen. Li gen tan pou ou, se ou menm ki pa alè. Dakò bebe, pa gen pwoblèm. Ou menm ki pa alè, baz. Ebyen, m ale. Ou wè de fanm sa m ap pale w la mwen k pou di w sa l fè nan mwen. Nan transpò lanmò mwen, se li menm k ap sirèn mwen. Li se rezon k fè m ap viv, lè m pa wè l mwen santi m iv. Mwen p ap janm kite l yon jou menm lè bato m t aladeriv. Si m s on pasyan li se tout bib mwen, kwayan li se bib mwen. Melodi li se kit mwen, yon chanson se li k hit mwen. Si m se Adan li se Èv mwen, lè m mouri l ap vèv mwen. Se ki? Bianca? M ap antre wi. Sa bezwen? Ay cheri. Sa k pase cheri? M rele w pandan 5 fwa ou pa janm pran apèl la. Sa k pase poukisa? Ou wè m pran apèl la? Non. E poukisa w vini? Sa m fè w menm? Ou renmen m pa vre? Anpil. Ou respekte m pa vre? Anpil. Ou soumi a mwen pa vre? Sa w ap di m yo pa Ban m poze w yon kesyon. Ou t al nan bal Zenglen de tou pale a? San kòmantè. Wi, m te ale. Wi, m te ale. Paske m te di w ke m ta prale. San kòmantè. Wi, pa vre? Wi. Avèk mwen nan bal la ou pa t vle. Cheri, Men ki pwoblèm ki gen nan sa a? Ou konn ki pwoblèm ki gen ladan li? Pwoblèm ki gen ladan li nan se ke m vin pèdi tout amou ke m te gen pou ou yo. Pou sèl sa? Poutèt de soumisyon. Ou si? Se pa pou sèl sa non. Ou serye? Anplis tou, nèg ou yo ou t avè l nan bal la, rete avèk yo. Vrèman! M te avèk nèg nan bal lan. Ou te nan bal la vre? An, yo di w ke m t ale avèk nèg nan bal la? E m gen tout prèv sa yo. Ou vle m montre w? Ou ka montre m prèv la, silvouplè? Montre m prèv. John. M konsyan ke m te ale nan bal la vrèman vre, oke? Wi. Men m te di w ke m ta prale nan bal la. Men se ou menm ki pa t kite m ale. Bon, yon verite? Ki verite? Relasyon mwen avè w fini.